sektè kle ann Ayiti ki pa vle dyaspora tounen. Se Leta avèk sektè prive an, sa yo rele sektè dèzafè lan. Rezon an senp. Leta pa ka bay 10 pousan moun travay. E gon 4 milya dola ke dyaspora ap voye ann Ayiti prèske chak ane, ebyen l soulaje Leta. Answit gon dola 50 y ap tiye sou nou ankò. Yo pa bezwen tounen. E sektè dèzafè a li menm, 4 milya dola sa a, se nan men li ale, paske se li ki gen pou vann. E answit, li pa vle okenn dyaspora vin envesti nan peyi an paske li vle se li ki pou kenbe mache a, se li ki pou dirije mache a. Men yè, mwen dekouvri yon lòt sektè ankò ki pa vle antre. Se popilasyon ayisyèn nan, sa vle fanmi nou yo. Paske chak lè w rele yon Ayisyen ann Ayiti, w ap pale avè l, li ba w yon pakèt chabra. Peyi an se gang k ap dirije, peyi an pa bon. Depi w sòti yo kidnape w, lè w sòti si w antre se chans. Li fè w santi peyi a envivab. Epi yè, dè milye moun pran lari nan tout peyi a al gouye nan kanaval. Sa k pase? Gang yo, gang yo mouri? Tout bagay chanje depi yè? No! Se paske yo menm tou, yo vle w kanpe dèyè a tou pou anvwamwa a toujou egziste. Paske sèl sa w ka fè pou yon fanmi, si w al Ayiti, se kreye yon ti biznis ba l yon djòb. Ebyen gen anpil Ayisyen ki pi kwè nan anvwamwa a ke al travay. Nan ka sa a, kèlkeswa jan peyi a ye, yo pa gen okenn pwoblèm paske yo gon moun k ap voye bagay pou yo. Ou wè mwen menm, kòm pa gen moun ki pral nan kanaval, men si m ta gon moun m te konn ede k al nan kanaval, m t ap koupe èd la otomatikman. Paske Ayisyen twò mechan. Ayisyen pa konn kòman dyaspora ap soufri, kòman dyaspora ta renmen antre nan peyi a al fè yon ti enjoy. Yo pa konprann sa. Yo fè tout jan pou yo kanpe w dèyè a pou ap voye kòb ba yo toutan. Chè Ayisyen, si jan m wè peyi sa a, Ayisyen ka aksepte al gouye nan kanaval, pou lemonn ap gad, lemonn antye ap gade yo k ap gouye nan kanaval, fason yo di Ayiti gen tout kalite mizè sa a, monchè w wè Ayisyen se yon pèp spesyal.